M ap mande pou nou kanpe, pou nou ap jij Claude Saint-Maur ap antre. Nou mèt chita. Nou pral tande afè Duperval Demosthène kont Suzette Morin. Demosthène Duperval. Prezan. Suzette Morin. Prezan, majistra. Et vous, madame? Je suis Maître Michel Civil, avocat de flamme. Je représente Madame Suzette Morin dans sa requête. Très bien. Mèsi. Suzette Morin, kapab di tribinal la kisa ke w genyen avèk mesye? Majistra, mwen gen pitit mwen m pa wè depi prèske yon mwa. Mesye sa a pran l nan men m li pa vle remèt mwen l. M menm tande l ap mennen pitit la Ozetazini. M pa t ba mesye a pitit mwen pou l t al Etazini. M ba mesye a pitit la pou l al fè yon semèn avè l epi m pa konn sa k pase l, li deklare m li pran pitit la li p ap ban mwen l ankò. Trè byen. E se misye ki papa pitit la? Wi majistra. E kòman sa k pase? Nou pa antann nou ankò oubyen? Non, m pa avè l ankò. Voye ti mo sou mwen. Mesye, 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 silvouplè. Kite madam nan fin pale epi apre sa m ap ba w lapawòl. Madam, eksplike tribinal la pi byen ki rezon ki mennen. Bon, a vrè di majistra m pa t gen anyen avèk mesye a. 2 mwa aprè m fin akouche, li pati. Bon, li te konn voye kòb pou mwen nòmalman pou m okipe timoun nan. Epi, dènyèman li vin antre, li vin wè m, menm jou a menm li deklare m pou m ba l timoun nan. M pa dakò. Li fache, li ale. Li di m l ap rele m lelandemen. Li vin rele m jis apre 3 jou. Epi lè m vin wè l ankò a, li di m si m pa ba l timoun nan, li p ap ban m kòb ankò paske nan de fanmi l tande l gon pitit, yo pa janm wè l, donk yo ta renmen konnen l. M di bon pa gen pwoblèm. M ba l timoun nan pou al fè on semèn avè l majistra. Depi jou sa m pa jamè ka wè timoun nan. Chak fwa m rele l, s on joure, s on pale anpil. Dupèval ap pede di m pakèt mo sal. M tande li pral Etazini avèk timoun. M pa t ba Dupèval pitit mwen pou l t al Etazini majistra. Majistra m mande pou Dupèval remèt mwen pitit mwen jan l te pran l nan men m nan. Madam, mèsi bokou. Ann tande sa mesye Dupèval ap di. Majistra, m se papa pitit la. M se yon sitwayen ameriken ki pase deja 23 lane Ozetazini. Se vre ke m te avèk ti dam nan. Kòm se granmoun mwen ye, but m dakò pou m pran responsablite m pou m okipe ti bebe a nòmalman. Majistra, depi nan akouchman, m ap okipe dam nan. Mwen peye yon kay 2600 dola ameriken pou li avèk manman l, tout pitit la, avan m pati. E chak mwa m ap voye 300 dola ameriken pou li. Majistra, m kwè w ka konprann. Semèn dènyè mwen antre, lè mwen chèche wè fi an, pou m di l ke m ta renmen wè pitit la. So, m twouve manmzèl pentad pentad. M pa panse anyen. Silvouplè, silvouplè, silans silvouplè. M pa panse anyen, majistra. But, m kapab konprann. Ok? Mwen te gen kòb pou m ba li. So m pa ba li l ankò. Montre l kareman m fache. Pou valè lajan m voye bay Sizèt. Majistra, timoun nan lèd. Mwen antre lakay mwen pou m al esplike yon sè m sa. Nou twa k ap viv, li menm gen yon pitit isit toujou. Li di m pa gen pwoblèm, vini avè l lakay la. Dayè se ti neve m, n ap okipe l kòm pitit mwen. M rele manzè, apre m rele Sizèt, m di Sizèt, fò pote, fò ban m pitit la. Li pa aksepte. Majistra, m ka konprann rezon ki fè Sizèt pa aksepte ban m timoun. Majistra, pou lajan m konnen m voye bay Sizèt, menm pa lacharite, yo pa ta ka kite timoun nan nan eta ke m te wè l la. Nan ki eta l te ye, Dupèval? Sizèt, Je demande la parole, magistrat. Ban m poko fini. Un moment, monsieur. Merci. Chère maître, vous avez la parole. Majistra, kòm mwen te di w, mwen se avoka ki reprezante Madam Suzette Morin suite à yon demand ke FLAV, Fanm se Lavi, ki se yon òganizasyon k ap travay pou dwa fanm ann Ayiti. Madam Suzette Morin te vin nan biwo a kote nou, li eksplike nou ke li gon pitit e ke papa l pran l, li vle pati aletranje avè l san konsantman l, li pa dakò. Nou antre an kontak a mesye a, mesye Duperval, nou pale avè l. Daprè sa li di nou, li di nou ke l p ap remèt Suzette pitit la paske l pa fè l konfyans. Men kòm nou menm nou pa gen dwa pou nou fè l remèt madam Suzette pitit la, nou te konseye madam nan pou li te rele mesye Duperval nan tribinal, nou menm n ap akonpanye l nan tout pwosesis la. Trè byen. Mèsi, madam. Ki laj timoun nan menm? 7 mwa, majistra. Ok. E, silvouplè, silvouplè. E kiyès k ap okipe timoun nan nan ka finalman? Mwen menm, majistra. Mesye, m ap pale a madam nan. Eskize. Mèsi bokou. Sorry. Mèsi bokou. Madam, ou menm sèl k ap okipe timoun nan? Nou de ki nan kay la, majistra, mwen menm avèk manman m. Kisa manman w ap fè kòm aktivite? Bon, manman m te konn fè komès, men depi lè m fin akouche a, li pa fè komès lan ankò. Majistra, please. Mesye, tann mwen ba w lapawòl. Donk, li sanse p ap fè anyen kòm aktivite. Men, di nou non, ak ki kòb ou okipe timoun nan? Ak kòb Dipèval voye a, majistra. Li te toujou konn voye kòb pou ou? Wi, li te toujou konn voye kòb pou mwen nòmalman. Konbyen konsa? 300 dola. Ayisyen ou ameriken? Ameriken. 300 dola ameriken, majistra. Mesye Duperval, silvouplè. E 300 dola ameriken sa, ou okipe timoun nan nòmalman avè li? Wi, majistra. Nòmalman. Se pa vre, majistra. Mesye Duperval, ou poko gen lapawòl. Madam, ou di ke ou okipe timoun nan nòmalman avèk kòb la, men selon sa mesye a ap eksplike la, lè l vini, li te jwenn timoun nan mal okipe, li te jwenn li lèd, e se sa k fè li vle pran timoun nan, madam. Sa timoun nan te gen, majistra? On sèl ti pitit m gen, premye ti pitit. M pa konnen sa Dupèval te bezwen mwen menm. Kòm se Etazini l ap viv, l abitye wè gwo moun boufalo sa yo k ap pede manje kaskout tout lajounen. Genlè e sa l te bezwen. On timoun byen enpòtan, majistra, timoun nan pa gwo bout patat men timoun nan, ti kò timoun nan anfòm wi. Dakò Suzette. Mèsi. Madam, wi ou non, èske w byen okipe timoun nan kòm la? Wi majistra, m okipe timoun nan trè byen. E pitit mwen li ye, e premye pitit mwen, se on sèl ti pitit la m genyen majistra. Majistra. Ou gen lapawòl, Mesye Duclair. Majistra se wè pou ta wè nan eta Sizèt kite timoun sa. Sa ki pi fè m mal majistra, se lè m ale nan kay la, nan kay Sizèt, ni Sizèt, ni manman l pati kite timoun nan ap kriye nan kay la pou kont li majistra. Oh. Silans silvouplè. Silans. Silans silvouplè. Mèsi. Silans. Sizèt, pou di w fè sa vre? Men la, mande l majistra. Mezanmi, anfas la m annik travèse m al nan yon boutik m al achte yon savon, m kite yon timoun ap dòmi nan bèso l. Men kay la, men kay la la, men boutik la anfas. Kote moun sa t ap pase, Dupèval? Kidnape l. Ki kote l t ap pase? E si m te vle pran l, m ale avèk li? M te wè l antre a wi, Dupèval, m te wè l antre, kote l t ap pase avè l? Pou m ap voye 300 dola ameriken. On kay sou sèl antre l genyen, li pa gen antre, li pa gen lòt antre, li pa gen lòt antre, ou t ap pase avè l, ki kote l t ap pase? Pou Sizèt pran lajan m al banboche avèk vagabon, e l kite pitit m ap soufri. Mwen menm k ap banboche avèk vakabon an, sa fè w pa di pito a konbyen vakabon nou ap banboche nan lari a? Silvouplè, je vous en prie, hein. Sa fèk te gade w Dupèval, se mele m avè w. Silvouplè. Ou pa pran son pou w gade m Dupèval. Gade m non. Madame, madame, silvouplè. Merci. Magistrat, je demande la parole, s'il vous plaît. Je vous l'accorde, chère maître. Majistra, mwen ta renmen klarifye le fait que mesye Duperval an kontradiksyon a sa l sot di la yo. Bon, li di ke li jwenn timoun nan nan yon eta ensipòtab, mal okipe, li pa gen siveyans, e li di ke nenpòt moun te ka antre, yo te ka vòlè l, ou sinon, yo te ka kidnape l tou. Bon, ofèt, li di li te ka pran l, men li pa pran l. Men nou ta renmen, majistra, silvouplè, pou mande mesye Duperval pou nou, si se li ki te pran timoun nan, oubyen si se madam Suzette ki te ba li l. Monsieur, veuillez répondre à la question posée. Mèsi, majistra. Majistra, m pa konfyoz kisa avokat la di. Paske se Suzette menm ki te pote pitit la ban mwen. Très bien. Men, di nou, nan men kiyès timoun nan ye kounye a? Lakay mwen, majistra. Lakay ou. Nan men yon sè m k ap okipe l. E li byen kounye a? Gras a Dye, majistra, li gwosi. Li gwosi. E m ap peye yon bon. Silvouplè, silvouplè. Majistra. Silvouplè. Sizèt. Silvouplè, silvouplè. Majistra, m ap peye yon bòn 700 dola pou li chak mwa. Mwen menm avèk sè m, n ale Petyonvil, nou achte tout sa yon timoun gen bezwen. Majistra. Donk, si m konprann byen, ou te konn achte anpil bagay bay tout timoun nan. Men l la mande l, majistra. Se byen. Donk, li te konn ba w tout sa li di la yo. Men bèso timoun nan lakay a Dibèval, si w regrèt li, al pran l. Madam, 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 silvouplè. Silvouplè. Majistra, se fi a avèk tout manman, se fi a avèk tout manman l, yo toulètwa mwen mennen Petyonvil, achte tout sa yo gen bezwen. Rad sa yo, m pa konn sa Sizèt fè avèk yo. Kòman sa m fè avèk yo a? E pa rad ou achte pou timoun nan? Timoun nan mete yo. Madam, ou pa gen lapawòl. Sizèt. M pa ka konprann ou. Wi, m do vann rad sa yo. Madam. Kidonk, mesye Duperval, ou kenbe timoun nan? Wi, majistra. M kenbe l. M ap okipe l, fè papye l devan lalwa. Dayè, madanm mwen okouran. Li pa gen pwoblèm. Ou gen madanm kounye a? Oh wi, majistra. Trè byen. E li okouran de tout bagay sa yo? Li okouran. It's okay. Se sa. Byen. Donk ou pale avè l de bagay sa yo? Ou fè diskisyon? Wi, majistra. M pale avè l, m esplike l. Li pa gen pwoblèm. Ok. Ou deside kenbe timoun nan? Wi, majistra. Men si Suzette vle pran timoun nan, kisa w ap fè? Majistra, M pa gen pwoblèm si fi a vle m renmèt pitit li. Se sa m vle menm. M pa gen pwoblèm majistra, men a yon sèl kondisyon. Yn fwa ke li fin rekipere timoun sa, m pa bezwen gen kontak ak fi sa ankò, ni egzistans timoun sa ankò. E, majistra, se pa yon lòt pè de mach. M pa konprann. Kisa w vle di pa la? Byen majistra, se granmoun mwen ye. M fè tout afè m pwòp. Dayè, si Suzette vle m renmèt li pitit li, M pa gen pwoblèm. A yon sèl kondisyon majistra. M pa gen yon dola m ap voye bay Suzette. Kouman? Ni pou manman l, ni pou m chèche gen kontak ak pitit sa ankò. Yon fwa mwen remèt li pitit li. Ah bon? Trè byen. E ou Suzette? Di nou, ou pa ta swete ke pitit la pati avèk papa li? Majistra, ou tande mesye a di li gen madanm. Se timoun nan l bezwen pran pou l al mennen l bay bay bèl. Ou panse bèlmè a pral okipe timoun sa jan jan l ta sipoze okipe l? E kisa w vle menm? Majistra, m pa, m timoun nan li pa pral Etazini pou m pa menm konn anyen de li, se pitit mwen pou Dupaval ban mwen. Paske nèg la plen fanm tribò babò dayè. Suzette, ou pap vin tounen nan bagay jalouzi sa ankò. Èske w avèk mesye a toujou? Mwen menm, non. Enben, ou pa gen anyen pou wè nan vi prive l. Li genlè te bezwen m rete pou li menm avèk manman l kontinye kale po tèt mwen. M pa t konn konsa non. Silvouplè. Suzette. Silans, silvouplè. Silans. Suzette, mesye a di klèman la ke si l ba w timoun nan, li p ap voye yon goud pou ou ankò. E ou menm, ak kisa w pral okipe timoun nan? Majistra, tete pa janm twò lou pou mèt yo. Si Dipèval te mouri, fò m ta okipe timoun nan. Epi e pou Dipèval okipe timoun nan, e papa l li ye. Vide lajan sou ou pou al pran plezi w banboche nan rara sousèt la fini Pou m al pran plezi m banboche nan rara. E nan rara w te rankontre avè m Dipèval. Ah Sizèt. Silvouplè. E konn ou pa konnen wi Dipèval, e konn ou pa konnen. Ou pa konnen non, ou pa konn okipe timoun, ou pa konn bagay sa Dipèval. Ou pa konnen lè timoun ap leve nan nwit ap kriye. Ou pa konnen lè timoun fini, lè daypè, lè timoun malad Dipèval, lè timoun gen dyare, ou pa konn bagay sa yo non Dipèval. Lè timoun ap fè do, ou pa konn bagay sa yo Dipèval. Paske se ti 300 dola la ou wè. Chè mèt, m ap mande w pou kalme madanm nan silvouplè. Kalme madanm nan silvouplè. Silans silvouplè. Silans. Sizèt, si yon moun pa konnen w, mwen menm konnen w byen, ti kriye sa yo m abitye avè yo. Mesye, mesye, silvouplè. Lè w pral nan Tropicana a frè m e 300 dola w depanse. Madam, madam, silvouplè. Bon, m vle fè yon ti pale, silvouplè. Mèsi. Mèsi, hein. M tande w di ke w ap okipe l jan w kapab. Lè m tande nou tou lè de la k ap pale, m gen kòm lenpresyon ke nou pa rann nou kont ke se de yon èt imen ke n ap pale. De yon ti inosan 7 mwa ki pa t mande pou l fèt. E ke nou menm nan dezòd nou, e ke ou menm mesye Duperval, yon mesye marye, daj mur! Men m pran responsablite m, majistra. Mesye, kite m fin pale, silvouplè. Al nan yon jèn timoun tankou Suzette, ok, ke m ka di ki pa respekte tèt li, bon, kòm nou konnen sitiyasyon peyi a, bagay yo bèl nan men nou tou lè de. Lajenès nan men w, US nan men Suzette, n ap manboche. E ke jounen jodi a, jounen jodi a, se yon ti inosan 7 mwa nou soti pou n fè peye dezòd nou an. Non. M p ap ka tolere bagay sa. S on timoun. Li pa gen anyen pou l wè nan dezòd nou an. Se nou k pou peye l. Se pa li menm ki responsab, se nou menm. Paske mwen menm, antanke jij, m gen yon devwa moral anvè sosyete sa a. Anvè timoun nan ki pa konn anyen nan dezòd nou an. Magistrat, je demande la parole. De toute façon, un moment, madame. M vle ke nou tou lè de a la nou konnen e ke tout moun la konnen tou, desizyon k pral pran la jounen jodi a, se an favè timoun nan ke l ap. Wi, magistrat. Cher maître, vous avez la parole. Honorable magistrat, il est vrai ke nou pa t konn entansyon mesye a lè nou te pale avè l, paske l pa t vrèman vre pale avèk pèsonn pou l te di ki entansyon l. Men Suzette te plizoumwen dekri nou pwofil mesye a pou nou te kapab fè yon rapò pou nou wè kòman sa ye. Natirèlman, majistra, Suzette ki te bay mesye Duperval pitit la pou on semèn, li gen plis kon mwa depi li pa janm ka wè timoun nan. Li enkyete, nou ka konprann sa. E lè menm li tande mesye Duperval vle ale Ozetazini avèk timoun nan san l pa bay konsantman l, sa se te la panik total. E se sa k fè tou majistra nou te mande l pou l ale nan tribinal avèk mesye Duperval. Ok. Donk, kounye a, ou wè ke dosye a pa t piman gonmen ke jan w te panse a? Bon, pèmete, pèmete majistra. Silvouplè, ou kapab mande Suzette pou nou, dapre tout sa nou fin tande mesye Duperval di a, èske li dakò, èske jiskaprezan l vle pran pitit la? Suzette? Wi, wi majistra. E w ap mande l tou majistra, si li pran pitit la, li konsyan ke l ap pèdi tout avantaj ke papa l di ke li vle ofri l yo. M pa wè se yon avantaj non majistra. On moun ou gen yon pitit, se nòmal pou w okipe l. Se si w ap okipe yon timoun ki pa pitit ou, ou te ka di sa avantaj. Dakò. Epi majistra, ou kapab mande Suzette pou nou tou, si li menm li santi l prè, li santi l ka okipe pitit li a. Suzette. Bon, mwen, m, bon, m p ap travay, m pa gen mwayen Duperval genyen, men, de tout fason, si Duperval te mouri, fò m ta okipe. Epi, pou Duperval okipe pitit la, Duperval vivan l gwo gra. E pou l okipe timoun. Vide lajan sou ou. Se sa. Ebyen Suzette, sousèt la fini. Byen. Aprè tout sa ke m fin tande la, tribinal la ap deklare, m ap fini jijman an konsa, excusez-moi. Tribinal la deside ke timoun nan ap rete nan men manman l. Men majistra, Suzette p ap fè anyen. Mesye, mesye, silvouplè. A kisa majistra? Duperval, m ap òdone w peye pou okipasyon timoun lan. Sa ki vle di ke afè pa voye kòb pou okipe timoun nan pa gen sa pyès. Lalwa di klè, Duperval, lè yon papa fè yon timoun, kit li sa yon madan marye, kit li sa yon fanm deyò, depi w rekonèt timoun nan, ou sipoze okipe l. Lè jij ap pran yon desizyon sou kiyès ki dwe gen gad yon timoun, fòk jij la pran an kont enterè timoun nan dabò. E antanke jij, mwen oblije reflechi sou kisa ki ap pi bon pou timoun nan. Selon sa nou fin rakonte la e ke Duperval te konn voye 300 dola pou ba yon ti souf avèk timoun nan, lè nou byen gade, nou pran jijman sa, nou di ke timoun nan ap rete nan men manman l. Men, nou tout ki la, nou konnen ke yon timoun gen dwa pou l viv avèk tou lè de paran l. Se pou sa ke nou menm nan tribinal la, n ap òdone ke se yon gad pataje ke nou egzèse pou timoun nan. Timoun nan ap rete nan men manman l, men papa ap gen dwa vizit. Suzette, m pran san m pou m tande w k ap pale la jodi a. M gade w, m wè ke w se yon jèn tifi. Tout avni w devan w la. Tout avni w nan men w. Kidonk, antanke jij, m ap pèmèt mwen ba w yon konsèy. tounen lekòl. Al aprann yon metye. Paske w pa janm konnen demen Duperval ka tonbe l mouri. Ou menm pou ka gen ase de bagaj pou okipe timoun ou. Tounen lekòl. A kisa majistra? M ap mande pou nou kanpe. Onorab jij Claude Saint-Maur ap antre. Nou mèt chita. Nou pral tande afè Duperval Demosthène kont Suzette Morin. Demosthène Duperval. Prezan. Suzette Morin. Prezan, majistra. Et vous, madame? Je suis Maître Michel Civil, avocat de Flamme. Je représente Madame Suzette Morin dans sa requête. Très bien. Mèsi. Suzette Morin, kapab di tribinal la kisa ke w genyen avèk mesye?